Ok. Madam, bonjou. Kòman w ye? E byenveni nan emisyon Maten Deba. Alò, madam, mesye, e moun ki pral pale yo, se de moun ke yo te kidnape, ki vin pataje, anfèt, temwanyaj yo avèk nou. E yo p ap parèt ni nan televizyon, ni sou YouTube. Donk, pa mezi de sekirite pou yo. E bonswa, bonswa, madam. Bonswa. Bonswa, Maten Deba. Bonswa tout fanatik, oditè, oditris k ap koute nou. E mwen menm, yo te pran mwen 8 janvye. Yo pran m 8 janvye nan Kafou Klèsin, bò Rita. Mwen ap fè manje kuit nan mache Taba lan. A ki lè yo te pran w? Yo pran m a 4 è pral nan 5 è aprè midi. Paske yo lakay mwen, m ta prale. Kijan yo te pran w? Ou te nan lari a, ou t ap mache? Wi, mwen soti Taba, mwen pral pran kamyonèt pou m ale lakay mwen. Mwen chita nan dènye kamyonèt lan. Epi te gen yon lòt patenè nan machin nan, yo genlè se patenè a yo t ap vin pran nan machin nan, yo kanpe machin nan. Epi lemoman yo kanpe machin nan, yo rale mesye a, yo desann avè l. Epi mwen menm m te sou kote, epi mesye a tou pran men m li boure m nan machin nan. Ok. Bon, mwen pa. Donk yo pran w nan yon machin, yo mennen w nan yon lòt machin. Yo mete nou nan yon lòt machin. Trè byen. Lè yo mete nou nan lòt machin nan, yo fè wout fre avè nou. Donk yo pran nou nan kamyonèt. Yo pran nou nan kamyonèt, yo mete nou nan yon lòt machin, nan yon patwòl blan. Ok. Ah, ou pa t pou kont ou? Ou pa t. Alò, e pa t sèl ou menm yo te pran, non? Non, nou de, yon fi, yon gason, nou de. Men yo pa t mare figi w, non? Non, lè yo fenk mete nou nan patwòl la, yo pa mare figi nou, y al mare figi nou sou wout fre a, yon kote k pa gen kay bò, yon kote ki gen espas, yo pran yon tep, yo tepe figi nou epi yo mare ponyèt nou. Ok. Men wout yo fè avè nou an, nou fè anpil, nou fè, m pa t gen lè, men kantite tan yo fè avè nou, kote yo prale avè nou an, wout yo fè avè nou an, se pa, li pa gen asfalt. Paske se yon wout pandan w nan machin nan, wi. Monchè, m pa, bon, m pa swete yon moun te ka viv sa m te viv la. Viv sitiyasyon sa. Paske mwen menm, m rete kwè genlè se mwen menm ki moutre yo fè sèks tou. Ok. Mwen gen 42 zan, gen bagay m pa t konn fè lè m te demwazèl, m arive fè yo. Non. Donk yo vyole w? M pa t konn fè sèks nan anis mwen. Yo fè m fè sèks nan anis mwen. Yo te mande m 60 mil dola. Premye fwa, yo bay 30 mil dola. Yo di yo mèt pote kòb la, yo kenbe kòb la. Yo pran kòb la, yo kenbe l, yo di fè rès la. Donk ou te rele moun? Wi, m rele moun mwen, paske ou konnen, se mwen menm avèk mesye avèk de timoun mwen genyen. Ok. Lè yo pa t konn, lè yo vini, m gen nimewo tout moun lakay mwen, rele moun lakay mwen. Trè byen. Bon, se bagay fenomenal. M pa gen anyen ankò ki rete, paske se ti kay la m te gen, gon moun ki kenbe li, li pran, men moun nan di m yon bagay, li di m konsa, fè kòb la m mèt ba li, l ap ban mwen kay la, li p ap achte kay la, paske timoun yo, li. Donk se kay ou ke ou. Avèk tout lakou m mwen vann. Ou vann? Wi. Yeah. Ou ba yon moun kenbe papye a, pa egzanp, non? Wi. Ok. Pou konbyen kòb? Li te prete m 30 mil dola. Premye fwa, li te ban m 30 mil dola. Aprè sa, pou l te ban m 30 mil dola, yo egzije m, yo di 30 mil dola y ap pran, e 30 mil dola ameriken pou l ye. Oh là là. Yo te pran 30 mil dola ayisyen. Ayisyen, Kounye a, aprè sa, yo vin, yo fè nou bay 30 mil dola ameriken. E se yè, yè, bò zòn 4 è di maten, yo vin lage m Pon Sonde. Yo lage m Jis Pon Sonde? Wi. Yo lage m Pon Sonde. E se menm Pon Sonde a tou, yo di se yon seri lòt moun k ap vann kann. Non, men kòman ou fè soti wout frè ou di ou wè ou fè, ou Non, sa se wout frè yo te bande figi m. Bande figi w. Aprè sa, yo kouri machin? Wi, m pa konnen anyen ankò. Pandan anpil tan? Gen moun k ap pale, kote yo mete m nan, m tande, m tande, m tande. Lè yo bay manje a pou manje, ou pa wè, ou mete men, gen de fwa ou wè l gen pwa ladan l, men ou pa konnen kisa ankò. Si te diri, mayi moulen ou pran, ou konnen diri, mayi moulen, men ou pa konn sa k ladan l ankò. Men je w toujou ret bande? Wi, je w bande. Konbyen jou ou fè nan men moun yo? Depi 8 janvye. Depi 8 janvye? Wi, kòb mwen pa t kont. Se yè maten yo lage w? Wi. Donk tout lè sa je w bande? Wi, anndan nan fènwa, yo pa ba w aksè. Ou twalèt atè a, aprè nan aswè, ou fin twalèt atè a, nan demen si Dye ve, e ou menm yo bay rad malgre je w bande a pou w ap bagay li, pou w ramase twalèt la mete nan sachè pou bay pou y al jete. Ale se atè a nou dòmi nan siman frèt la, tout sa y ap fè avè nou, se atè a nan siman frèt la yo fè l avè nou. Bon, gen de odè w ap pran, moun k ap fonksyone avè w. E sa k lavi a, e sa e la pou m ta rive. M chèche, m te, m gen, depi yè la m t ap vini la, m t ap vini depi yè la. Yo di m radyo Eklè se sou wout Frè, yo se Petyonvil, yo ban m tout bagay. Kounye a m ale m vini, gen yon moun ki te ban m 50 dola. M konnen Louko trè byen, Louko gen dwa pa rekonèt mwen, men m konnen w trè byen. M konnen fwè w, m konnen lakay ou trè byen, m se moun Gonayiv. Tout moun Madan Sen Jis yo se moun mwen, m konnen w trè byen. Ale di m di si gen moun ki di m pa vin di sa nan radyo, yo di m pa vin di sa pou sesi, sela, men m pa, bon mwen menm, m pa gen anyen ankò, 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 m pa t konnen si sa t ap rive m. M pa gen anyen ankò, sa vle di m pa ka kite l, m pa ka kenbe l, m pa ka kenbe l pou m rete lakay. Bon, ou bezwen rekanpe sou de pye w. Wi. Ou bezwen rekanpe sou de pye w. Wi. Bon, se pou di Bondye mèsi, e paske ou gen lavi. M pa konnen, m wè yo ban m konprime pou moun ki gen sida, m pa konnen. M wè yo ban mwen. Kiyès ki ba ou l? Jezi. Jezi ki yo? Yo fè tès pou ou. Èske yo fè tès pou ou? Wi. Yo ba w rezilta? Yo fè tès la mwen, men medikaman sa yo mwen yo ban mwen. Men yo pa ba w rezilta? Wi. Oh la la. Mwen se son doktè wi, jan mwen enfimyè a di m konsa, bwè yo ban mwen on seri konprime planid ki gen koulè blanch. Aprè sa yo ban mwen on pakèt, on ti bokal, on pakèt lòt konprime. Kounye a mesye an di m konsa pou si m gen sida pou m bwè. Ah men li pa di w genyen. Li pa di w genyen kanmenm, li t ap di w genyen. Bon, entandi. Bon, ou ka fè yon tès san pwoblèm. Non men kanmenm, gon priz an chaj ki ta sipoze. Bon, e. M ap bay san jous kounye a, a nos jours. W ap bay san nan anis, kòm ou pa t janm te konn fè sa? Non, m pa t konn fè sa. Nan anis w ap bay san? Non. Devan? Wi. Oh là là. Alò, n a konprann, anfèt, kesyon kidnapin nan. N a konprann sa. N a konprann sa, hein. E bon, madam, m konprann ke w ap kriye, men di Bondye mèsi ke w rete an vi, paske gen de moun ki pa gen chans soti an vi, ke yo asasinen. E. Yo bat mwen tou, yo bat mwen anpil. Yo bat ou anpil? Oh, yo bat mwen anpil, tout kò m se mak, yo bat mwen anpil, tout do m. Poukisa yo bat ou? Poukisa yo bat ou? Ebyen, lè gen defwa lè yo tout vini pou fè sèks avè m, m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab. Maten, fò gen 2, kon midi 3 oubyen 4, aswè ankò, se mwen menm ankò. Gen defwa lè m santi m pa santi kouraj mwen, yo bat mwen. Waw. Sa w ap mande, sa w ap mande jodi a, sa w ap mande la kounye a? Ou bezwen. M dwe, m dwe, m dwe anpil kòb. M pa t gen kòb sere, m pa m gen 2 timoun. M dwe. Sa vle di, se manje m konn fè, tout afè m la. M bezwen m rekòmanse ankò, menm jan m te kòmanse wi. M bezwen rekòmanse ankò paske m de bwa balan m pa gen anyen. Trè byen. Ok, bon, e ou pa ka bay non, men kite non, ou pa bezwen bay non ni nimewo telefòn ou paske an matyè de sekirite ou kapab jere w e pa gen pwoblèm. E ou gen anpil kouraj, ou gen anpil kouraj. E ou gen anpil kouraj. Kontinye priye Bondye, petèt ke w ap pa bliye anfèt moman sa yo ke w pase a. Li p ap fasil. Men m konnen ke Bondye ava ba w fòs, kouraj pou simonte donk moman difisil sa ke w sot konnen e ke w ap viv la pratikman jodi a. Alò nou wè kesyon an. Se sa n ap pale de kesyon kidnapin nan wi. Ou pa t janm gen chans wè lòt mesye a? Non. Non, lòt mesye a, lòt mesye a li mouri, paske li te di yo yon mo nan machin nan. Yo te vin fè l ap pale avèk yon moun. Aprè sa m te vin pa janm pran nouvèl li. Men gen anpil timoun anndan kote m te ye, anpil timoun. Te gen anpil timoun? Anpil timoun. Anpil timoun. Chak jou yo antre avè yo. Gen anpil timoun. E gen timoun k ap kriye, k ap mande pou manman yo. E timoun nan se atè a yo mete l dòmi, li frèt, l ap kriye lannuit. Gen anpil timoun. Gen anpil timoun, chak jou antre a timoun. Wi, chak jou, chak jou, chak jou. Chak jou, chak jou pòt la ouvri, lè pòt la ouvri, si se gwo, gwo moun yo pouse yo antre, ou tande moun nan tonbe, moun nan gen dwa ap kriye atè a, men ou menm ou pa, m pa wè anyen, m pa wè anyen. Se paske zo bande. Enben dakò, kouraj. Bon, e n a konprann kounye a. Èske n a konprann kounye a? Sa se yonn nan ka. Chita la, mon frè. Nou pral resevwa yon dezyèm moun ke yo te kidnape e ki pase wè nou maten. E, madam, e, bonjou. Kòman w ye? E byenveni nan emisyon Maten Deba. Alò, madam, mesye, e moun ki pral pale yo, se de moun ke yo te kidnape, ki vin pataje, anfèt, temwanyaj yo avèk nou. E yo p ap parèt ni nan televizyon, ni sou YouTube. Donk, pa mezi de sekirite pou yo. E bonswa, bonswa, madam. Bonswa. Bonswa, Maten Deba. Bonswa tout fanatik, oditè, oditris k ap koute nou. E mwen menm, yo te pran mwen 8 janvye. Yo pran m 8 janvye nan kafou Klèsin, bò Rita. Mwen ap fè manje kuit nan mache Taba lan. A ki lè yo te pran w? Yo pran m a 4 è pral nan 5 è aprè midi. Paske Kijan, lakay mwen m ta kijan yo te prale. pran w? Ou te nan lari a, ou t ap mache? Wi, mwen soti Taba, mwen pral pran kamyonèt pou m ale lakay mwen. Mwen chita nan dènye kamyonèt lan. Epi te gen yon lòt patenè nan machin nan, yo genlè se patenè a yo t ap vin pran nan machin nan, yo kanpe machin nan. Epi le moman yo kanpe machin nan, yo rale mesye a, yo desann avè l. Epi mwen menm m te sou kote, epi mesye a tou pran men m li boure m nan machin nan. Bon, Donk yo pran w nan yon machin, yo mennen w nan yon lòt machin. Wi, yo mete nou nan yon lòt machin. Trè byen. Lè yo mete nou nan lòt machin nan, yo fè wout frè avè nou. Donk yo pran nou nan kamyonèt. Yo pran nou nan kamyonèt, yo mete nou nan yon lòt machin, nan yon patwòl blan. Ok. Ah, ou pa t pou kont ou? Ou pa t. Alò, e pa t sèl nou menm yo te pran, non? Non, nou de, yon fi, yon gason, nou de. Men yo pa t bare, yo pa t mare figi w, non? Non, lè yo fenk mete nou nan patwòl la, yo pa mare figi nou, y al mare figi nou sou wout frè a, yon kote k pa gen kay bò, yon kote ki gen espas, yo pran yon tep, yo tepe figi nou epi yo mare ponyèt nou. Ok. Men wout yo fè avè nou an, nou fè anpil, nou fè, pou, m pa t gen lè, men kantite tan yo fè avè nou, kote yo prale avè nou an, wout yo fè avè nou an, se pa, li pa gen asfalt. Paske se yon wout pandan w nan machin nan, wi. Monchè, m pa, bon, m pa swete yon moun te ka viv sa m te viv la. Viv sitiyasyon sa. Paske mwen menm, m rete kwè genlè se mwen menm ki moutre yo fè sèks tou. Ok. Mwen gen 42 zan, gen bagay m pa t konn fè lè m te demwazèl, m arive fè yo. Non. Donk yo vyole w? M pa t konn fè sèks nan anis mwen. Yo fè m fè sèks nan anis mwen. Yo te mande m 60 mil dola. Premyè fwa, yo bay 30 mil dola. Yo di yo mèt pote kòb la, yo kenbe kòb la. Yo pran kòb la, yo kenbe l, yo di fè rès la. Donk ou te rele, ou te rele moun? Wi, m rele moun mwen, paske ou konnen, se mwen menm avèk mesye avèk 2 timoun mwen genyen. Ok. Lè yo pa t, lè yo vini, yo, m gen nimewo tout moun lakay mwen, rele moun lakay mwen. Trè byen. Bon, se bagay fenomenal. M pa gen anyen ankò ki rete, paske se ti kay la m te gen, gon moun ki kenbe li, li pran, men moun nan di m yon bagay, li di m konsa, fè kòb la m mèt ba li, l ap ban mwen kay la, li p ap achte kay la, paske timoun yo, li. Donk se kay ou ke ou. Avk tout lakou m mwen vann. Ou vann? Wi. Yeah. Ou ba yon moun kenbe papye a, pa egzanp, non? Wi. Ok. Pou konbyen kòb? Li te prete m 30 mil dola. Premye fwa li te ban m 30 mil dola. Aprè sa pou l te ban m 30 mil dola, yo egzije m, yo di 30 mil dola y ap pran e 30 mil dola ameriken pou l ye. Oh là là. Yo te pran 30 mil dola ayisyen. Ayisyen, Kounye a aprè sa yo vini yo fè nou bay 30 mil dola ameriken. E se yè, yè, yè bò zòn 4 è di maten, yo vin lage m Pon Sonde. Yo lage m Jis Pon Sonde? Wi. Yo lage m Pon Sonde. E se menm Pon Sonde a tou, yo di se yon seri lòt moun k ap vann kann. Non, men kòman ou fè soti wout frè ou di w wè ou fè, ou Non, sa se wout frè yo te bande figi. Bande figi, wi. Apre sa, yo kouri machin? Wi, m pa konnen anyen ankò. Pandan anpil tan? Gen moun k ap pale, kote yo mete m nan, m tande, m tande, m tande. Lè yo bay manje a pou manje, ou pa wè, ou mete men, gen defwa ou wè l gen pwa ladan l, men ou pa konnen kisa ankò. Si te diri, mayi moulen ou pran, ou konnen diri, mayi moulen, men ou pa konn sa k ladan l ankò. Men je w toujou ret bande? Wi, je w bande. Konbyen jou ou fè nan men moun yo? Depi 8 janvye. Depi 8 janvye? Wi, kòm mwen pa t kont. Se yè maten yo lage w? Wi. Donk tout lè sa je w bande? Wi, anndan nan fènwa, yo pa ba w aksè. Ou twalèt, ou twalèt atè a, aprè nan aswè, ou fin twalèt atè a, nan demen si Dye ve, e ou menm yo bay rad malgre je w bande a pou w ap bagay li, pou w ramase twalèt la mete nan sachè pou w bay pou y al jete. Ale se atè a nou dòmi nan siman frèt la, tout sa y ap fè avè nou, se atè a nan siman frèt la yo fè l avè nou. Bon, gen de odè w ap pran, moun k ap fonksyone avè w. E sa k lavi a, e sa e la pou m ta rive. M chèche, m te, m gen, depi yè la m t ap vini la, m t ap vini depi yè la. Yo di m radyo Eklè se sou wout frè, se Petyonvil, yo ban m tout bagay. Kounye a m ale m vini, gen yon moun ki te ban m 50 dola. M konnen Louko trè byen, Louko gen dwa pa rekonèt mwen, men m konnen w trè byen. M konnen fwò w, m konnen, m konnen, m konnen lakay ou trè byen, m se moun Gonayiv. Tout moun Madan Sen Jis yo se moun mwen, m konnen w trè byen. Ale di m di si gen moun ki di m pa vin di sa nan radyo, yo di m pa vin di sa pou sesi, sela, men m pa, m pa, m pa, bon mwen menm, m pa gen anyen ankò, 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 m pa t konnen si sa t ap rive m. M pa gen anyen ankò, sa vle di m pa ka kite l, m pa ka kenbe l, m pa ka kenbe l pou m rete lakay. Bon, ou bezwen rekanpe sou de pye w? Wi. Ou bezwen rekanpe sou de pye w. Wi. Bon, se pou di Bondye mèsi, e paske ou gen lavi. M pa konnen, m wè yo ban m konprime pou moun ki gen sida, m pa konnen. M wè yo ban mwen. Kiyès ki ba ou l? Jezi. Jezi ki yo? Yo fè tès pou ou. Èske yo fè tès pou ou? Wi. Yo ba w rezilta a? Yo fè tès la mwen, men medikaman sa yo mwen yo ban mwen. Men yo pa ba w rezilta a? Wi. Oh la la. Mwen se son doktè wi, jan mwen enfimyè a di m konsa, bwè yo ban mwen, yo ban mwen on seri konprime planid ki gen koulè blanch. Apre sa yo ban mwen on pakèt, on ti bokal, on pakèt lòt konprime. Kounye a mesye an di m konsa, pou si m gen sida pou m bwè. Ah men li pa di w genyen l. Li pa di w genyen l kanmenm, li t ap di w genyen l. Bon, entandi. Bon, ou ka fè yon tès san pwoblèm. Non men kanmenm, gon priz an chaj ki ta sipoze. Bon, e. M gen, m ap bay san jous kounye a, a no jou. W ap bay san nan anis, kòm ou pa t janm te konn fè sa? Non, m pa t konn fè sa. Nan anis w ap bay san? Non. Devan? Wi. Oh là là. Alò, n a konprann, anfèt, kesyon kidnapin nan, n a konprann sa. N a konprann sa, hein. E, bon, madam, m konprann ke w ap kriye, men di Bondye mèsi ke w rete an vi, paske gen de moun ki pa gen chans soti an vi, ke yo asasinen. E. Yo bat mwen tou, yo bat mwen anpil. Yo bat ou anpil? Oh, yo bat mwen anpil, tout kò m se mak, yo bat mwen anpil, tout do m. Poukisa yo bat ou? Poukisa yo bat ou? Men lè gen defwa lè yo tout vini pou fè sèks avè m, m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab. Maten fò gen 2, kon l midi 3 oubyen 4, aswè ankò, se mwen menm ankò. Gen defwa lè m santi m pa santi kouraj mwen, yo bat mwen. Waw. Sa w ap mande, sa w ap mande jodi a, sa w ap mande la kounye a? Ou bezwen. M dwe, m dwe, m dwe anpil kòb. M pa t gen kòb sere, m pa m gen 2 timoun. M dwe. Sa vle di, se manje m konn fè, tout afè m la. M bezwen m rekòmanse ankò, menm jan m te kòmanse wi, m bezwen rekòmanse ankò paske m de bwa balan m pa gen anyen. Trè byen. Ok, bon, e ou pa ka bay non, ou mèt kite non, ou pa bezwen bay non ni nimewo telefòn ou paske an matyè de sekirite ou kapab jere w e pa gen pwoblèm. E Ou gen anpil kouraj. Ou gen anpil kouraj. E ou gen anpil kouraj. Kontinye priye Bondye. Petèt ke w ap pa bliye, anfèt, moman sa yo ke w pase a. Li p ap fasil. Men m konnen ke Bondye ava ba w fòs, kouraj pou simonte donk moman difisil sa ke w sot konnen e ke w ap viv la pratikman jodi a. Alò nou wè kesyon an. Se sa n ap pale de kesyon kidnapin nan wi. Ou pa t janm gen chans wè lòt mesye a? Non. Non, lòt mesye a, lòt mesye a li mouri, paske li te di yo yon mo nan machin nan. Yo te vin fè l ap pale avèk yon moun. Aprè sa m te vin pa janm pran nouvèl li. Men gen anpil timoun anndan kote m te ye, anpil timoun. Te gen anpil timoun? Anpil timoun. Anpil timoun. Chak jou yo antre avè yo. Gen anpil timoun. E gen timoun k ap kriye, k ap mande pou manman yo. E timoun nan se atè a yo mete l dòmi, li frèt, l ap kriye lannuit. Gen anpil timoun. Gen anpil timoun, chak jou antre a timoun? Wi, chak jou, chak jou, chak jou. Chak jou, chak jou pòt la ouvri, lè pòt la ouvri, si se gwo, gwo moun yo pouse yo antre, ou tande moun nan tonbe, moun nan gen dwa ap kriye atè a. Men ou menm ou pa, m pa wè anyen. M pa wè anyen. Se paske zo bande. Enben dakò, kouraj. Bon, e n a konprann kounye a. Èske n a konprann kounye a? Sa se yonn nan ka. Chita la, mon frè. Nou pral resevwa yon dezyèm moun ke yo te kidnape e ki pase wè nou maten.